Sa vle di ke lè yo di yon nèg son gran, se pa rapò a sa l akonpli kèlke pa. Se pa fòse, se pa sèlman pa rapò a sa ke l konnen, e se pa rapò a sa l akonpli. Je m'explique, yon nèg gen dwa gen yon pakèt talan, e nèg la gen dwa se yon ekselan chantè, men l pa janm chante, oubyen l pa janm chante an piblik, oubyen nèg la gen dwa se yon ekselan chantè, li pa janm fè okenn mizik ki fè de gran hit. E gen de chantè konsa sou makèt la ke nou kapab pale. E ki se de nèg ki konn chante enòmeman, men pou une raison ou une autre, karyè yo fèt de tèl fason kote ke lè w ap pale de gran, ou gen tandans pa mete yo. Lè w ap pale de bon, w ap mete yo. Pa egzanp, se le ka pou nèg tankou Delly François. Se le ka pou nèg tankou Elo. Se de moun ke tout moun dakò ke se de trè bon chantè. Men èske w kapab di ke Elo se yon gran chantè? La, si w antre lan kliche akademik ke yon nèg tankou Tantann fè referans a li, ki se respirasyon, ki se yon seri de teknik vokal, petèt ke wi. Men si w rantre o nivo de lakonplisman, se yon karyè ki avanse, kanpe, epi jiskaske l tonbe totalman dans l'anonymat, il est difficile pou ta pale de gran chantè lè w ap pale de Elo oubyen lè w ap pale de Delly François. E, men, tout moun konnen ke si n ap pale de bon chantè konpa dirèk, pa etone, si n ap pran 6, 7, gen anpil chans pou nèg tankou Delly François ladann. Si w ap pran 6, 7 bon chantè e konpa dirèk sur ces 20, 25 dernières années, e pa gen nèg k ap choke si w met Delly lan, pratikman lan ploton de tèt la. Paske misye se yon bon chantè konpa, dans toute l'acceptation du terme. Èske w konprann sa m vle di w la? E ki soti lan gwo lekòl. Ki soti lan gwo lekòl. Èske Gracia se yon gran atis oubyen yon gran chantè? E mwen, m plis anvi di ke Gracia se yon gran atis. E gran chantè, e si n ap antre, m ap redi li ankò yon fwa, lan yon seri de konsiderasyon akademik, teknik, e ou ka kesyone nosyon de grandè la. Men pa kont, ou kapab di ke Gracia se yon gran chantè konpa. E wi, se yon gran chantè konpa, paske li chante yon pakèt mizik konpa ke l fè hit avè li. Li chante yon pakèt mizik konpa ki menm kapab di rete de klasik, paske lè w pran mizik tankou Lanmou pa konn dyaspora, lè w pran mizik tankou BS Production, se de mizik, se de klasik ke yo ye, e se kanmenm Gracia ki chante yo, e l chante yo sipèbman byen. Èske w konprann, pou ne pa dire ke Gracia pratikman prèske mete yon mak sou bagay sa yo, paske menm lè w wè Pipo ki se yon ekselan chantè k ap chante 5 kontinan, pa egzanp, ou santi gon bagay ki manke. Sa vle di ke gon sòs ke Gracia met lan mizik li yo, kote ke li fè kò avèk yo, e ke ou ka chante l tou. Men, gon sansiblite, e l ap difisil pou bay li. Donk, wi, m panse ke Gracia se yon gran chantè konpa. Èske Gracia se yon gran chantè dans toute l'acceptation du terme? Non, je dirais pas, paske gon lakou ke w ka met de nèg tankou Jude Jean, ou ka met de nèg tankou Armstrong Jeune, ou ka met de nèg tankou Pipo, ou sètènman pa ka met Gracia ladan l. Ok? Men si w ap pale an tèm de reyalizasyon nèg la antanke chantè, e si w pale de kalite l lan sa l ap chante a, jan l chante l la, e mwen panse ke misye se yon bon chantè. Mwen panse misye se yon gran chantè konpa dirèk. Èske w konprann? E Gazzman Prince Elo, c'est la même chose que je dirais. Gazzman se yon gran chantè konpa. Èske w konprann? Elo, ou se yon bon chantè, m pa ka met Elo lan gran. Paske Elo gen talan, Elo gen kalite yo, men Elo pa gen yon akonplisman enòm. Sa vle di, konbyen hit ou pral di ke Elo chante lan karyè li? Konbyen mizik de referans ke Elo kite? E pa gen anpil. Men pa kont, m panse ke Gazzman, e se petèt la m pa retwouve yon nèg tankou Stanley lan apwòch li a, lè l pale de emosyon, m panse ke Gazzman gen de mizik kote ke volim emosyon an trè bon. Volim emosyon an trè bon. E lè w tande Gazzman k ap chante yon mizik tankou Ou se, m panse ke misye pòte mesaj la e gen enòmeman demosyon lan pèfòmans vokal misye. E lè w pran Legacy, pou mwen menm, Legacy se vrèman yon san fot. Se vrèman yon san fot. E menm lan Disip, yon mizik tankou Ekilib, se de mizik kote ke misye ap chante. Mizik yo gen nanm, mizik yo gen anndan, mizik yo gen tout emosyon nesesè la. Donk mwen menm, si m ap pran e lè n ap pale de jan konpa dirèk la fòmate, si m ap pran gran chantè konpa de 95 a nos jours, e lè m retire nèg ansyèn jenerasyon yo, e pou mwen menm, Gazzman endiskitableman. Pou mwen menm, byen di, m p ap menm fè deba avèk yon nèg, pou mwen menm, Gazzman an tèt de lis. Ok, ki pale m de Reginald Cangé. Reginald Cangé, se pratikman yon, kijan yo rele sa? E se on nèg ki konpile tout sa ki bon lakay li kòm chantè. E Réginald Cangé se on gran chantè. Nan tout konpatiman kote ou pran l la. Èske w konprann? Sa vle di ke nou pale de akonplisman, e nou pale de talan natirèl, e nou pale de kapasite teknik. E ou jwenn tout nan Réginald Cangé. Réginald Cangé fè hit, ke se swa avèk Zenglen, ke se swa avèk Jazz Li Fasil, e ke se swa avèk nouvo pwojè Zafèm nan. Donk, se on nèg ki alèz nan tout fòm, ok, misye alèz nan tout fòm de mizik, epi misye teknikman gen tout bagaj yo. Sa vle di ke Réginald se on bariton lè l vle, Réginald trè alèz lè l ap pran de nòt ki pi ba, Réginald trè alèz lè l ap fè dezyèm vwa lan koral, e Réginald trè alèz lè l bezwen mete punch, Réginald alèz pou l chante yon mizik panyòl, e li gen atikilasyon panyòl la lè l ap chante l, li alèz pou l chante mizik an anglè, ou pa santi l gen pwoblèm datikilasyon ladan l. Li alèz pou l chante reggae, l alèz pou l chante rasin. Ou santi Réginald t ap trè alèz sur la mizik rasin. Lè misye ap chante konpa pike devan yo, li alèz ladan l. Lè w pran yon mizik tankou Rezilta, se yon sòt de pike devan li ye. E lè w pran de mizik tankou Ou fè fot, ke se Ou fè fot li te rele, non? Ou fè fot, ke l te fè avèk Zenglen. Epi lè w vin pran misye lan de mizik tankou Amour et Ressemblance, oubyen pran misye lan Ou Banm Zoklo, Child Support, tout mizik sa yo. Donk, se yon nèg ki montre w ke l gon pakèt fasèt. Li montre w ke l gon pakèt fasèt. E se yon nèg ki gen kapasite pou l chante alèz an akapela. E se yon nèg ki gen kapasite pou l chante konfòtableman avèk yon gita sèch kòm sèl enstriman dakonpayman. Donk, Réginald Cangé, c'est un chanteur complet, complet. Mais naturellement, il a ses défauts. Il a ses défauts. Youn nan defo misye, c'est que il a tendance parfois à en faire trop. E mwen toujou di li ke, epi il prend beaucoup trop de liberté, e gen de libète lè l pran li, li on ti jan ale à l'encontre dans on série de données ki trè akademik. Pa egzanp, m di w, pran egzanp la, Réginald Cangé se nèg, li gen dwa gon nòt li vle pran epi l deside va l on silab. Epi l just di kòmansman mo a, epi li pa mete dezyèm silab lan mo a, se lide l di l. Donk, il se permet certaines libertés, mais c'est voulu. Men menm lè se voulu, se kanmenm une faute si gon on pwofesè de chant ki la, oubyen si se lan yon konkou ke l ta fè sa, a ta ka rive ke l pèdi konkou a pou libète sa ke l ap pran. Ok? Donk, se petèt youn nan ra feblès ke m wè lakay misye. Epi, comme je le dis, il a peut-être parfois tendance à faire trop, e sa konn rive ke sa konn tiye, si w vle, mizikalite a. Men apa de sa, e lè n ap pale de Réginald Cangé, n ap pale de yon kokennchenn chantè. Ok, ok. Ok, ok, ann avanse, ann avanse, ann avanse. F O F, se sa. F O F, ou fè fot. Ou fè, se F O F, e, ou fè fot, se Kenny, se Kenny, efektivman. E se sa. E, ok, ok. E gon moun ki di se Pipo ki al chèche Regi, m pa wè gen okenn rapò ant de chantè sa yo. Aucun rapport. Aucun rapport, que ce soit au niveau de l'intonation, que ce soit au niveau de choix. E ann di ke Pipo chita lan yon rejis kon ti jan beaucoup plus académique que Réginald. Pipo pran moins de liberté que Réginald. Sa vle di Pipo, pour ne pas dire que c'est un chanteur qui prend très peu de risques lè l ap chante. Sa vle di ke l chante, li rete, si w vle, lan fòm yo. Gon absence de liberté e lakay Pipo. E se yon nèg ki renmen, ki afeksyone e de nòt ki wo, e l gen kapasite pou l monte al chèche yo tou. Natirèlman, gen de lè l al monte twò wo, li konn yon ti jan nwizib, ou konn santi vwa l kase un tout petit peu. E si m ap pale de feblès Pipo, se youn nan ra feblès m panse ke Pipo genyen. Gen de moman ke Pipo monte, e gon wotè lè l rive ladan l, ou santi ke vwa a yon ti jan pèdi fòs, se kòmsi m ta di w ke l kase kèlke pa. Men apa de sa, Pipo se yon chanteur ki prèske pafè.